mete l nan videyo a, bon frè m tou di mafya, m pa di mafya anyen frè. Ebyen, wè, tande koupe pawòl ou Topson, menm sa w di a, voye imaj pa m yo bay misye, misye gade imaj pa m yo, l wè jan m fè videyo pa m nan byen senp, w ap wè misye pa met zam nan chout videyo pa m nan. Li pa fè l a anpil nèg a zam, paske misye di li respekte jan m fè chout pa m nan, l ap fè l menm jan an pou dekwa pou yo ka mache. Ou konprann? Pou bagay yo ka egal, pou pa gen okenn defòmasyon nan bagay yo. M di misye ebyen oke, respè, l ap bon konsa. Yeah man. Mwen menm, m te gentan di misye pa mete zam, pa met bagay. Misye dakò wi pou tout lòt bagay yo. Men zam nan li pa son grenn zam kanmenm. Misye pa son grenn bagay nan kou l kanmenm paske ou konnen mizik la tèlman te gen vibe. But mwen m son nèg tou m wè l bèl tou frè. M pa renmen al fè bagay. M just di misye ah, bon m tcheke manadjè a m ap fè l, m gon entertainment lawyer m travay ansanm avè l. M di m ap fè l pale avoka a epi kounya la yo menm yo voye yon warning, yo di fè misye mete sa devan videyo a kòm misye mete zam ladan. E misye, ou konprann li gen bay kòb bay sa yo, li di fè misye mete sa devan videyo a nan kòmansman. Donk, di, m pa wè kòment yo ankò. Non, m wè yo pa moute, e pa mwen menm ki bloke yo, m pa fè sa non. M pa konprann anyen non. E sa m ap gade depi talè a m wè. Non, mwen wè tout kòment yo la. Se sou pa m nan yo bloke avèk pa Robinson nan talè. M prèske discharge man. Shit. Discharge wi, donk, pa rete anpil tan fò n ale, ale fè n ap fini. Wi, nou rete yon 5 minit ankò maksimòm. 56. Robinson, Robinson, pa gen direktè non k ap vin koupe lè w papa. Pa gen lòt moun k ap. Non, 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 men m ka rete nèt yo, men m ka rete. Oh, pa gen direktè k ap koupe lè w non. E pouvwa sa n gen sou entènèt la. M gen bakòp. Yo, yeah, man. Met bakòp. Yeah, Donk nou vle fè yon ti break, nou vle m lage, fè yon 5 minit Non, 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 non. Nou bon, Non, non, ah, Robinson, ann fini nan pale, pa bezwen fè mizik ankò. Ban m di w, ban m di w yon grenn bagay, mesye. Sa m vle tou, anvan w pale, Dòkji, sa m vle, m vle pou w retranche ti diskisyon ou menm a Topson. Wi, a Topson, m jere sa avan live la fini, men. Mwen menm ban m di nou mesye, tande mesye. Talè, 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 mesye, ban m fin eksplike m pase m potko fini. Ok. Kounye a se konsa, e kòmsi m ta di w antant lan te fèt pou trak la. Mwen menm m di misye, se sa m ap gen pou m di nan entèvyou, e se sa w ap gen pou travay sou li pou mwen, pou n ka toujou kontinye kolabore nan mizik. E m di misye se sa k pral ba w respè tou. Pase gon bagay pou nèg konprann menn. Se pa tout batay ki fèt avèk zam baz. Si foli nèg la se atis, se mizik, li santi l gen talan sa l pote tèt li nan sosyete pa nou an, se yon atou li ba nou tou nou menm pou n tou pale avè l tou. Pase Robenson gen dwa pa t pale avè l nan show l la, show l la pa gen rapò a sa l ap fè a. Men otomatikman l vin nan rap, Robenson ka di, yo frè, W ap byen lage la wi men yo di m se tèl bagay tèl bagay ou ye sa k ap pase la m te pèdi tèl moun tèl moun wi jan nèg yo pale kòmsi paske m fè featuring nan nèg la m pa pèdi zanmi tou menn Rest in peace Lele Rest in peace Ti Wobo menn Rest in peace Patrick Rest in peace Poupouch Ok Nan gè gran ravin men nèg yo kouche lakay yo nèg ap pase nèg ap tire dèyè nèg yo parèt konsa yo wè nèg yo kouche nan ti chanm kay yo tire nenpòt 2 nèg Epa gè nan epa ki kijan menn Konbyen tan nou te fè pandan Dòk-G te egziste nou tout te egziste pat janm te gon chanjman pat janm te gen anyen menn Se eseye map eseye menn Map eseye menn Chak nèg eseye nan fason yo ka eseye menn. M pa kont ou non frè m. Tande baz, m pèdi nèg baz. Ou ka pa pèdi nèg tande, ou ka pa pèdi nèg nan Matisan men m pèdi anpil nèg nan Matisan men m pèdi anpil kondisip men. Men se mwen menm m ka parèt a yon zam kounya m parèt m di Izo yo men nou bay twòp pwoblèm no. Bon nou wè nou wè lapolis la pa gen fòs ase pou nèg yo menn. Si se nou menm ki atis la menn ki ka fè nèg yo poze, nèg yo e lyon yo ye menn e pase n ka pase men nan tèt nèg yo wi menn nou di fon poze non menn. E pa nèg la gen 2 mwa la pandan l kolabore ansanm avè m avèk Diyòsi a la e pa l gen 2 mwa l poze plat li di l la. Li nou wè videyo a nan youtube videyo a chaje views li di li depoze zam li pandan 2 mwa la e sou mizik sèlman l kanpe poukisa nou pa pale de sa de efè efè sa ap fè nan game nan li di w li menm li poze la pandan 2 mwa matisan an Nèg la gentan travay poul deblokel epa sèl li k blokel men misye diw nan blòk pal li menm blòk pal la li menm 5 segond lan li menm li pase yo lòd pou yo pa bloke matisan Yo men se chak ti bagay ti pa ki fèt, fò n ka mete limyè sou yo tou wi menn. Se pa itilize tout bagay pou fè views, pou n fè this, pou n fè that, pou n fè se lòt bon non menn. Kote m ye la mesye, kisa k bagay Ayiti vrèman enterese m? Se pa yon love m gen pou peyi a menn. M pa ka di debloke peyi a, men se Matisan m ka di debloke. M di debloke Matisan menn. Men si Matisan debloke kounye a la, epa m gen pwojè ansanm avèk Raram No Limit pou n debloke Bèlè. Men poukisa antanke atis ou wè reyalite nan sa m ap fè a, ou pa wè pozitivite a pou di shit. Topson di debloke Matisan, ou pa fon post ou di konsa yo debloke Matisan pou mwen silvouplè. Tèl bagay. Poukisa se negativite nou toujou wè pandan negativite pa mennen nou ankenn kote. Men m toujou rete pozitif pou m fonksyone ansanm avè nou, but nou toujou ap gade de chèn mwen, de bagay mwen, e sesi misye foulay this and that. Paske no baz, m pa fè sa pou m fistre nèg, m pa fè sa pou m diss nèg, m pa fè sa pou m desann nèg. M fè sa paske lè m gade atis ameriken m wè nèg yo gon fason yo viv. M al travay menn epi m achte afè m menn. Tout nèg gade de lòt bagay m ap fè, yo pa gade de reyalite de sa m vle pou game nan. Yo men, e pa lifestyle la non pou n gade mesye. Fò n gade de reyalite a men. Fò n gade de sa m vle fè mesye. Tout bagay m vle fè e bagay ki pozitif. Pa gen ankenn kote y ap wè Ayiti non m te sal nan vann zam, nan vann dwòg, nan vann this, nan vann that. Si m se yon mafya, m nan mafya Etazini. Si m frape, m frape blan. Blan, blan, gran, gran, grann ki gen eritaj fucking yo te fè n pase bagay ba e yo m ap frape. M p ap janm frape ti malere, malerèz. M al lekòl, m edike. Ou tande menn? M pap janm kolabore a Izo pou m fè ti pèp mwen an soufri ma negro. M sot nan geto menn. Izo pa gen kòb pou l ban mwen non frè. Men M ap chache moun 3000 dola pou yon featuring. M ap chache 3, nèg la pa mache anana pou 6 zam. M ap chache moun 3000 dola pou yon featuring, right? Kòm Izo e bandi li ye whatever jan yo rele l. M te gen dwa mande l 10,000 dola. Ann di l ta ban m 10,000 dola. Kòk, 10,000 dola m ta al pran nan men Izo a, ou panse m t ap ka kanpe jan m kanpe a la? Sa k 10,000 dola, frè? M pa bezwen kòb pou featuring avèk Izo, baz. Si yo leve yon kouzen m Ayiti, fò m ka rele Izo, m di Izo, m te gen yon featuring, frè, yo leve yon kouzen m. Prensip. Tout nèg gen kontak Izo ap rele nèg la anba anba lè yo gen pwoblèm. Men m kote m nan Etazini an m pa ka gen kontak li tou? Sa k gen m pa gen kontak li tou a? Bon dcpj gen kontak li. Mwen menm ki gwo atis m pa ka gen kontak Izo tou? Sa k gen ebyen vin mare m. M pa nan vann zam a Izo, m pa nan kidnape moun avè l. Pa de fè konvèsasyon w ap wè bagay mizik, voye beat, voye pawòl, voye this, voye that, voye se lòt bò. M pa nan bagay zam, m pa nan bagay this and that. M pa ka nan Etazini, si m ta gen foli mafya, foli this, se pa nan Ayiti kote k pòv moun ap soufri grangou pou m fè mafya baz. M ap fè l nan Etazini, kote k gen blan k gen bon lajan. E nan mounda yo m prale frè. M pa gen foli ti, ou konnen Dòk Di konnen. Ou wè l ap pale l di w misye se yon nèg ki gen anbisyon depi lontan pou l kote l ye a. M pa gen anbisyon pou m ti mafya. M gen anbisyon pou m gwo mafya. Si yap depòtem poum konnen m gen pil house mwen nan tèt anlè a bò twotwa anlè a epi map byen pase epi m fin rèd viv rès vim. Pase m konnen depi e mafya m ye fò yo pranm on jou. Men m paka pral fè mafya avèk izo poukisa? Pou al teyorize pèp la? Poukisa? Kilè m te gen karaktè sa? M al lekòl wi m edike wi mesye. Nap pran pòz nou bay mwen moun varye nap bay pase. M pran pòz varye m sou nou. Si se pou mwen moun varye yo pap pase paske mwen wout pam pa wout pa yo. Ok mesye pran pòz varye m sou nou, men lè nap pale bon bagay nou vle pale bagay reyalite, nou vle pale biznis, nou vle pale bagay, map chita map pale avè nou nap wè si m pa edike. Map pale pwòp avè nou. Ok Nou konnen game map fè a m ka fèl. Depi piti map jwe moun djaleng ansanm avèk M pa wè Dòk G m konnen game nan bagay dèfwa fòk gen ti frapman k fèt depi e ou yap pale de ou nèg la ap vini bay li baw ti frapman m konprann game nan but gon jan fò pa pale Dòk G baz. Bon Topson banm diw nou tout fè erè nou tout mal pale m pap baw manti ou wè nan show Gabriel la Si w pa t pale fòk yo bay misye respè kòm gran mafya, ou konn sa k fè l deranje m? Ou sonje lè lapolis t arete nèg. Sa yo pa vokabilè m Dòk G. Sa yo pa vokabilè m baz. Baz, m t ap tande w, tande m, tande. Sa yo pa vokabilè m. Jan w di l la, sa entèpretasyon pa w. Thompson, tande m. Ti Òzi, m ap poze w kesyon reponn mwen frè m. Yeah. Yo pa t arete enpe nèg ki di e gèt nwa yo ye ki te mete w prèske mete w nan cho? Oh! On pakèt nèg ki ta m pa konn sa nèg Mesye, banm di nou yon bagay. Ou wè rap, hip hop music, nou pran tout sa k negatif e n ap fè moun pran yo pozitif paske nou itilize sa moun yo pa renmen yo pou n fè yo apresye yo. On egzanp, lè w di yon nèg se gangster li ye pa vle di se paske l konn tiye moun. Men mesye, Ou vin avèk, tande m wi, ou vin a gèt nwa. Rockfam vin a mafya. Barikad vin a blood. Chak, TBA vin avèk mouchwa ble. Chak moun vin a yon bagay. Pa gen okenn nèg ki ta renmen pou leta mare w avèk sa yo renmen an non. E menm lè yo ta arete swa Topson, swa ou menm, swa mwen menm, swa Robinson pou sa nou renmen an, pa gen okenn nèg k ap dakò l. Paske nou menm nou gon konviksyon nou vle nou yo respekte nou pou sa nou vle a. Ou wè mwen menm baz, mo mafya a m ap toujou genyen l jiska lamò. Konba sa a, jouska jodi an, pa janm gon bif nan rap kreyòl. Depi lè m te timoun, soti nan Tipi Express, pou pase nan Tropicana Septan, pou rive nan T-Vice Djakout, Barikad Rockfam fè pi gwo bif ki janm genyen an. Strès m pran pa gen nèg ki pran yo. E m se nèg, m tèlman respekte moun, m konn ap pase Chanmas devan Rex nan mitan blòd. Yo kite m pase yo kenbe Topi X. Pou ki rezon? Yo konnen. Sa vle di ou pa al goumen pou Topi X, ou ale ou kite Topi X nan men nèg yo wi. M pa konn goumen non menn. Ou wè Topson ap di talè ap pale de o met zam nan men moun mwen zòrèy foulay baz kiyès Don G? Sa vle di ou kite Topi X nan men nèg yo epi ou ale Don G. On sèl fwa m tire zam nan vi m wi. E Sondy zanmi m ki gon zam legal nou sot nan fèt nou kontan. Li di o men mwen pran pòz pastè men zam nan tire m pran zam nan kokokoko m poko janm manyen zam nan vi m ankò depi lè sa. Ebyen Don G jan wap lagel la semèn sa baz fò ta di w son dènye tèt Ah ay ou panse ay sa w panse tande non ay sa w panse ay sa w panse non monchè Don G. Donk banm di w.